sa ou fè pou nou, pou tou sa jòdijou, mwen la, vou la, vou, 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 zòt tout la, é zòt ka réprézanté on sèl pèp. Nou pé pa ni on divizyon, nou ka palé menm lang. Mwen jòdi-la, an ka rantré, a pa mwen ki ka palé ba zòt. Sé ansèt an mwen ki ka goumé é ki goumé. Ansèt-la ki pa janm bésé pyé a'y, ki pa janm bésé tèt a'y douvan pon moun. An ka kriyé'w Sèk Bolisa. Sé ou ki le sage de l'humanité. An ka kriyé tout lé divinité, jòdijou, ouvè chimen-la ban nou. Ban nou fòs-la. Nou sé timoun a zòt. Nou pé ké lésé pon moun fè nou ladivizyon. Nou pa oblijé antann nou, men nou adan menm konba-la. É sé zansèt-la ki ka palé ba zòt. Nou fè le Bwa Kayiman, nou fè tout sé konba-la, é nou pa janm bésé tèt-la douvan pon moun. Vou ou la, vou ou la, si ou la jòdla, sé paskè ansèt a'w goumé ba'w. Sé paskè ansèt-la fè san a'y vèsé ba'w. Donk, nou ka rèspèkté zòt, lézansèt. É an ka rèmèsyé kè zòt fè nou, é zòt fè mwen twouvé chimen a spiritualité an mwen, ki sé le vodou. An sé an prêtresse vodou. Alafia. Alafia. An sé Lisasi. É zòt tout, zòt ni an antité asi zòt. Zòt tout, zòt pa nenpòt ki moun. Zòt sé dé diven. Zòt sé timoun a Maolisa. Zòt sé timoun a Ebioso. Zòt sé timoun a Zapata. Zòt sé timoun a Dan. Fò pa pon moun ka konprann kè nou sé sèpiyè a limanité. Nou pa.